punishment la. Semèn pase, 2 semèn pase, ou pa janm ka rele m pou di m ke men m gen rès kòb mwen la, mete send dat. Kounye a w ap ban m sou matla, matla it's on you. Menm lè m ta pran matla nan men w, m pa bezwen l paske w twò abitye kite sa. Si m te fè w konfyans, m pa ta gen nan men w, mwen p ap gen rès kòb mwen. Ebyen, se sa k pase. Ou te fè m konfyans, men pandansetan ou te fè m konfyans, ou te pran 90 dola nan men m tou. Pandansetan, mwen menm m pa di w pou te fè sa. Matla m nan wè w mande m 90 dola la wi zanmi. Yes, paske ou pa t sipoze te ban m yon matla tou ki pa t nòmal. Kòman se pa nòmal la? Apa ou chache w wè kounye a emisyon w ap fè la. Kounye a w ap fè lòt bagay, se yon lòt nivo w ap pran la. Se pa sa w te pale avèk mwen. Ou rele direktè ou di men fèt maten m di w men ki jou retire matla a, m ap vini yon lòt matla. Lè m vin rele w ankò w di m ke w pa gen kòb, ou pa gen 10, ou pa m di lè l 17. Nasty. Bon, se lè pou ban m kòb mwen, mwen pa gen pwoblèm ak sa. Ou wè non? Kounye a la menm, w ap vin di m ke matla pa bon, matla. Tande, tande. Do you, listen to me, I'm gonna ask you a question. Do you wanna get my, you don't wanna give me my money, is that what you wanna do? Se kòb mwen w pa vle ban m oubyen kòman? Paske m pa gen matla pou m pran nan men w ankò, I want my money. You been sleeping on my, you been sleeping on my mattress, I want my money. I don't care if you got money or not, I need my, just let me know when I can I get my money. Non, m pa gen kòb, Jihad. Si m te, bon, pou m te di w la, m pa gen kòb. M p ap fè dil. Sa vle di m pa gen kòb matla. M p ap fè dil ankò, men. Paske si epòk lè m t ap fè dil la ansanm avè w la, ou te Jonas, Jonas, leave it alone, Jonas. Yeah. You my witness. Ou tande sa misye di w? Misye dòmi sou matla m chak jou, kounye a li fè m konnen ke li p ap fè biznis avèk mwen ankò, li bouke dòmi sou matla m, so li pa gen kòb pou mwen. So let's leave it as that, ok? Alright. Mèsi anpil pou listening. Bye. Alright, man. Jonas, se la pou m pwouve w. Ou wè, e sa k fè nèg yo toujou konn gen pwoblèm ansanm avèk nèg nan Boston. I mean, non, pwoblèm nan, ban m di w, business is business. Ou konn sa tou. Ou konn sa tou la. Si w di, non, ou konn Nasty byen. Mwen konn Nasty byen. Men Nasty pa wrong la. A vle di, èske w ka fè yon foto kote w wè tou nan matla a mwen? Non, se, bon, mwen si w vle la, m ka montre w. Non, non, voye yon foto mwen. Fè yon foto nan matla a. Tande, tande. Yo, tande, e pa kòmsi se matla m bezwen, m pa bezwen matla pou dòmi. Jis mete matla la pou lè moun bezwen chill, pou nou chill sou nan ti chanm la. Se pa kòmsi se yon ti chanm mwen vini ladann pou m ap dòmi, se chill m bezwen chill ladann, lè m gen ti fanm mwen pou m vin taye. Men pandansetan, lè le menm jou swa m fin dòmi sou li a, lòt se m rele Nasty, m di monchè, e matla pa bon non frè m papa. Si m fin dòmi sou matla papa m gon twou ladann wi. Men fò, si w gen tou a, fò w fè foto a zanmi. Èske. Sa w konnen li di, sa w konnen li di, li di konsa, oh, e, ok, ok, ou pa gen pwoblèm, li di, oh, Men ou pa, ban m di w, ou pa ka achte yon bagay nan men yon moun epi ou pa wè tou a nan kòmansman. Non, non, matla, Jonas pa fè sa. Pa gon matla, depi w parèt sou yon matla, ou, depi w dòmi sou li, Le menm jou w dòmi an ou wè l still rete menm jan an, li bon. Men depi w wè l dòmi, ou dòmi ou wè l gen tou ladan l, matla pa bon. Li pa bon. Ki tou a? Ou wè tou a menm? Se pa kòmsi tou li bese non. Tou a nèt, li tout tou nèt ladan l. Donk kòmsi plas men w dòmi an li antre nèt, li tou antre. Èske w wè sa m vle di w la? Kote w dòmi an li tou antre. Men sa w pa t remèt misye kabann nan? Tande Jonas, m rele misye, misye di l ap vini. Nasty pa janm vini. Se apre, lè Nasty vin rele m, Nasty di m truck la pa t nan men l. Nasty pa pran bagay la byen. Si Nasty bezwen fè djèl ansanm avè m, papa, m p ap may non, papa. Nasty pa ka fè m pè nan Boston, frè m. Nasty pa ka fè m pè non. Paske m pa renmen sa, m pa vle gen pwoblèm avèk nèg. Non, pa sa, but ou konnen, ou konnen, m pa vle bagay fèt, ou konprann sa m vle di w lan. E si nèg la se matla li ye, ou konprann sa m vle di w lan, ou fè yon biznis avè l, biznis se biznis. Èske ou konprann sa m vle di w lan? Like, si ou menm remèt misye matla a, sa sèlman. Remèt nèg la matla l, di l vin pran matla l. Bon, mwen, si l ap vin pran matla l, l ap ban m kòb mwen wi. Anben, se sa k ap fèt wi. Non, li menm, se kòb li mande, li bezwen 130 dola. Annik rele nèg la, di misye matla w, vin pran matla w. Konprann se kòb li bezwen paske m pap fè dil avèk misye ankò, konprann sa fè m pap fè dil avèk misye. M di misye m bezwen televizyon yo ou kap banm tout bagay sa yo, m vin wè misye pa respekte ti zanmi. Paske lè ti zanmi w ap viv avèk ti zanmi pa bay ti zanmi nenpòt vye rans. Patnè m, patnè m, patnè m, e pa bagay m ap di w non, ou konnen Nasty pa mache pou kont li non menn. Jonas, Nasty pa mache pou kont li, Nasty poko janm konnen. Nasty poko janm konn kiyès ki rele Clifford la nan Boston an li menm. Nasty pa ka fè m pè frè m. Ah, sa sèlman m di w nan sans pa, m pa vle tout de bagay sa yo pase. Ou se zanmi m, Nasty se zanmi m. E mwen m ap kite Boston, m pa ta vle okenn moun pa la. Ou konprann sa m vle di w lan? So, m just pale avè w an granmoun, man. Non, m pap bay, m pap fè deal avèk misye ankò. Paske si misye pa respekte Ti Blada. Si misye te respekte Ti Blada, li te sipoze di monchè, m konprann vrèman vre, lè Ti Blada ap achte yon bagay nan men w, chwazi yon bon bagay pou ba yon Ti Blada, yon ti zanmi. Paske ou ka rive di misye lè w gen yon pwoblèm, se mwen k vin sove w. Ou konprann? Ou ka gen yon pwoblèm, se mwen k vin sove w, men w pa sipoze ap pase m nan betiz, ou ban m yon vye rans. On kò epi tou la Nasty di m l ap vini, l ap vini, pa janm vini. Si kòb ret nan men m, kòb la ap depanse. Paske pa gen kòb ki konn ret nan men moun pou l pa depanse. Nasty ap di m li bezwen kòb li tèl lè, li bezwen kòb li tèl lè. E presyon Nasty ap ban mwen. Paske, manman, si l vle vin pran kabann li, li vin pran kabann li, l ap sonje 90 dola m ban mwen. L ap sonje 90 dola m ban mwen. E sa, m pa gen pwoblèm avè l pou sa. Ok, m ap pale avè l, m ap di l sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Alright.